E pa rete tèt anba tou tris menn. Enben menn, granmoun nan ale menn. Granmoun nan wi? Wi menn. Granmoun nan talè a di wi. Wi. Jan m wè granmoun nan, tout bagay se granmoun nan menn. Hein menn, rest in peace. Kòman rest in peace la menn? Ou ta di m kòle deyès menn. A monchè, e rest in peace pou m di w monchè. Tout bagay se granmoun nan. Kafe se granmoun nan. Rad se granmoun nan. Avantyè granmoun nan achte yon tenis pou ou, li pa achte sosèt ou p ap mete l. Avantyè m te konn ti travay pou ou, ou pase demi minit ladan l, ou di kò fè w mal, ou parese tankou yon chen plen menn. O menn, e pa w kòmanse ap antre nan vi prive m menn. A monchè, fò m antre menn, e rest in peace pou m di w. Kòman pou di m rest in peace la menn? A monchè, ou kòmanse antre nan vi prive m menn. E rest in peace pou m di w menn. Pou w ta di m menn. Kòledeyans, ebyen rest in peace pou m di w monchè.